Prezidan Trump pa mete men l sou Bib la lè l t ap pwote sèman, èske nou te wè sa? Sa fè l'une de l'actualité sur toutes les réseaux sociaux, tout moun ap pale de sa, y ap di, ah, m te deja di ke li pa vrè kretyen vre. Zanmi m, menm paske moun nan di l s on kretyen, wi, epi tout moun ap pèsekite l pou sa paske l di s on kretyen. Sa vrè, sa s on vrè kretyen sa ye. Se ke li pa pè pale de le sang de Jésus-Christ, li pa pè pale de Bondye, li pa pè kan li kanpe nan mikwofòn nan pou l di konsa ke li p ap bliye konstitisyon an, li p ap bliye pèp la, li p ap bliye Bondye. Sa di nasyon ap rekonèt Bondye. Sa se yon gwo bagay ke li ye, e se sèl kretyen ki kapab di yon pawòl konsa, lòt mond nan p ap janm pale de Bondye konsa. Premye bagay m ap di w zanmi m, pa gen kote nan konstitisyon an, okenn lalwa ki di w konsa ke lè w ap pwote sèman ou sipoze mete men w sou Bib la. E menm lè ke wi li te mete men l sou Bib la premye fwa l t ap monte pou prezidan, sa se li menm ki te vle, oswa petèt li pa t konn avèk ki li ta pral fonksyone. Men pa gen kote ki di w ke w sipoze mete men w sou Bib la. Dezyèmman, poukisa pou l mete men l sou Bib la pandan l ap pran sèman pou konstitisyon an pou moun yo akote moun ki pa menm konnen Bondye yo? Poukisa y ap rantre Bondye la nan bagay sa yo? Kite l vini pou l deal avèk moun sa yo, men se pa sou non Bondye l la pou l di konsa ke l ap pral trete moun sa yo byen. Non, l ap pran l atravè jan moun sa yo ap pral trete l la, l ap pral deal ansanm avèk yo, men se pa mete men l sou Bib la kote lafwa l ye a. Twazyèmman, zanmi, Bondye di konsa ke pa sèmante sou okenn bagay. Nan Matye 7, vèsè 37 la, li di konsa ke Ke repons ou kapab wi ou non epi w fini. Pa gen nan afè sèman sesi sela kwè kwè dèk se paske sèman pa ka fè anyen pou ou menm. Se Bondye ki Bondye e Leja di konsa ke li pap bliye Bondye. Zanmi m Bondye beni w. Bay Bondye glwa pou prezidan Trump ki moute la e chak moun pandan wap priye, priye Bondye pou Ozetazini paske Ozetazini se li menm ki tèt la kenpòt erè ki fèt la ke tout lòt peyi ap gen pwoblèm. Bay Bondye glwa priye pou prezidan Trump paske Bondye ban nou yon bon prezidan. Menm lè gen kèlke moun, gen kèlke bagay ki gen dwa pa tèlman dous, men kanmenm se Bondye kap deside. God bless you guys, Bondye beni nou. Bye bye.